Pa kite ankenn gason fè yon mistake e li fin fè tenten l apre sa, li vin fè w santi se ou ki antò, se ou ki sesi, se ou ki sela. Yes chérie. Ou fè yon bagay, oubyen m fè yon bagay, nou pale de sa, nou move on. Pa gen tan pou moun ap pèdi tan nan relasyon ankò. Pa gen tan pou m ap pran poz nan relasyon. Ou avèk yon moun, w ap mande l 2, 3 mwa poz, 4, 5 mwa poz, w ap fè plizyè jou, ou nan yon relasyon long distans. Gon pakèt lòt ti flannè, gon pakèt lòt fanm sou kote, ki anvi vole, w ap fè makak, w ap fè kaka. Pa kite ankenn moun fè w ap doute de tèt ou. Depi w kwè nan tèt ou, ou edike, ou konn sa k rele fè biznis pou w fè kòb met nan pòch ou, pa depann de moun, sa fè chak jou m ap vin la m ap di w piga w depann de moun. Si w yon moun, ou pa t gen zewo, l mete w nan 1, e li k ap peye kay ou, lè w lwe yon kay 250 dola, di l ou lwe yon.